ki ap gade Info Sport nan moman la, se zanmi w Wiseman ki la pou prezante w Info Sport. Jan sa ap fè laraj atravè lemond, se kowonaviris pasi pala. Kowonaviris te bloke tout chanpyona atravè lemond, men Bundesliga li rekòmanse malgre anpil lòt chanpyona poko kòmanse. Tout chanpyona ki ap gen pou kòmanse, Bundesliga li menm li kòmanse, priz de tanperati obligatwa pou lèzoperatè e teknisyen de televizyon, dezenfektasyon, dezenfeksyon di teren, y ap dezenfekte teren yo, y ap dezenfekte balon yo avan kou danvwa chak match. Distansyasyon a lechofman pou jwè yo e si y ap fè entèvyou avèk yon chèn televizyon, y ap fè entèvyou avèk distans avèk nenpòt chèn de televizyon y ap gen pou yo bay entèvyou. Bayern avèk Manuel Neuer, fen de sispenn pou Manuel Neuer e pwolongasyon Manuel Neuer nan Bayern Munich pou 2023. Manuel Neuer ki te jwenn Bayern an 2011, listwa ant Neuer e Bayern va se poursuivre. Manuel Neuer ki gen 34 an, li espere pou l fè anpil bèl bagay avèk Bayern Munich toujou. N ap pran kout poz, n ap tounen toutalè. Aprè la poz, foutbòl mèkato, malgre kowonaviris lan li ap fè raj, anpil klèb ta vrèman renmen pou yo gen sèvis Haaland. Haaland nou konnen ki se yon jèn jwè ki te ap jwe nan Strasbourg, kounye a ki rejwenn Borussia Dortmund, ki t ap jwe nan Strasbourg, kounye a ki rejwenn Borussia Dortmund. Selon ajan li Mino Raiola, Haaland p ap fè yon pa kita, yon pa nago. Nou konnen li te jwenn Dortmund ete pase an. Haaland ki deja make 41 bi an 34 match pou 2 ekip diferan. Daprè sa li fè nan demi final pou Borussia Dortmund kote li deja make 13 gòl an 12 match dont un doublé en huitième de finale face à Paris Saint-Germain. Haaland ki gen anpil gwo klèb ki enterese avèk Haaland, ajan li di Mino Raiola, li di Haaland p ap fè yon pa kita, yon pa nago. Haaland ki ap fè anpil pale de li nan mond foutbòl la, li dezyèm meyè bitè Lig dè Chanpyon aktyèl avèk 10 gòl dèyè Robert Lewandowski an dezyèm pozisyon, Haaland ki gen anpil moun ki ta renmen gen sèvis li nan ekip yo nan moman n ap pale a. Nou pral pale foutbòl kowonaviris, Real Madrid, Bayern Munich e l'Inter de Milan yo vle òganize yon koup yo pral rele koup sa koup solidarite an 2021. Koup sa y ap òganize l nan objektif pou yo kapab jwenn yon fon pou ede pèsonèl sanitè yo, pou yo kapab ede moun ki te viktim nan kowonaviris lan. Pandan y ap gen pou òganize koup sa, l ap jwe a Madrid, avèk a Milan e l ap jwe a Munich. Ekip ki ap resevwa pandan 3 match sa yo, ekip wot lan k ap resevwa, l ap gen pou l evite pèsonèl sanitè yo pandan rankont sa. Koup ewopeyèn y ap gen pou yo fè solidarite avèk medsen yo, kote yo pral pale anpil, y ap fè jès de solidarite, anpil mesaj de sansibilizasyon.